Konte pou 10. Bonswa tout moun. M se Jean Watson, nou nan komin Batis, nan zòn Do Kalewa, zòn Do Batis, Mòn Tinwal. Nou vin obsève ansanm avèk tout moun èv yon jèn, yon timoun. Yon timoun ki fè yon achitekti ki merite a felisite. Jèn sa, se yon timoun de 15 an, se yon timoun ke sosyete an ta dwe ankadre, se timoun sosyete a ta dwe pran an chaj. Li bò kote m, m p ap di non l, m ap kite l di nou non l. Bonsoir mon ami. Bonsoir. E nou kontan, nou plis ke yon ventèn de moun ki vin asiste a èv ou an. Sa vle di, sa gen anpil enpòtans nan zye anpil moun. Nou jis vin obsève e pou nou gade nan ki nivo ke gen talan an Ayiti k ap pèdi, ki manke ankadreman. Apati de la, nou vin gade kisa nou ka fè ojis avèk jan de talan sa yo. M swete w di moun yo kòman w rele e kiyès ou ye, pitit kiyès ou ye, ki klas w ap fè e kisa w ta renmen nan vi w. M se Genson Jean e papa m se Daniel. M nan lekòl. Pale pi fò, pale pi fò. M nan lekòl ISEB. La définition, définition de ISEB. Wi, setyèm ane. Ou pa konn definisyon ISEB? ISEB, lekòl la. Hein? Kanmenm se yon lekòl nan vil lan, ou ka kontinye. Nan vil Batis, se ISEB, se yon lekòl ki pa twò enkoni nan vil la. Se yon lekòl tout moun konnen, ou ka kontinye. Ou se pitit? Mwen se pitit Daniel. Daniel. Daniel Jean. Daniel Jean. Wi. Ou se lafanmi Jean. Sa di ou se Jean, Jean, kòman ou rele? Jean, Jean kisa? Se Jean Genson. Jean Genson. Nou kontan pou n avè w Jean Genson. Nou felisite w e nou renmen èv lan. E kisa w ta vle pou vi w menm? M ta vle pou m ta ka fè yon pi gwo travay toujou. Pou fè yon pi gwo travay. Men sa ap mande ankadreman, etid, yon pakèt bagay. W ap bezwen sipò moun ki vle ke talan sa reyisi. Nou pa tande non? Wi. Wi. Antouka, sa ke nou swete, se ke nou swete moun k ap gade nou, k ap tande nou, yo konprann reyalite an. Nou pèdi twòp talan, nou pèdi twòp moun nan peyi nou. Sa vle di, premye bagay nou ta dwe fè, se ke se degaje nou pou Mèt Janjak pou nou pa pèdi plis ke sa nou pèdi deja. Ou abite Mòn Tinwal? Si yon moun bezwen w, ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn. Men kanmenm, si yo bezwen w, depi yo jwenn avèk regwoupman MOJCAB, ebyen menm y ap jwenn Jean, Jean Genson. Mèsi Genson, se yon plezi jodi a pou n te avè w, pou n te vin gade travay ou, e anpil felisitasyon, e m kontan ke ou antoure pa avèk yon pakèt gran gran otorite, anpil gwo gwo nèg nan vil la, e m panse kameramann nan fè yon zoom sou yo. E nou antoure de fanm tou, gen anpil gwo fanm, gen anpil gwo nèg, anpil gwo fanm. Agoyson, site yon pakèt, yon pakèt, Mèt Maksoni, Fefe e Louko, di Luckson, Luckson. Nou gen Samson Darius tou. Nou okipe de yon pakèt moun ki vin gade travay. Wi, anpil gwo fanm avèk nou. Nou vin gade travay jèn nan fè nan lokalite Batis, nan lokalite Tinwal, disons mieux, nan komin Batis, nan depateman du Centre, an Ayiti. Mèsi kameraman.